Bon, jiskilè nou menm Ayisyen n ap sispann mete tèt nou nan pwoblèm? Sa m pa konn jiskilè n ap kontinye poze menm kesyon sa. Kilè n ap sispann mete tèt nou nan traka? Kilè n ap sispann mete tèt nou nan tèt chaje? Èske nou te konnen nan moman sa m ap pale a la, gen anpil Ayisyen ki gen viza elektwonik nan men yo? Gen anpil Ayisyen ki menm gentan rive Brezil. Men fanmi sa ki te fè aplikasyon sa pou yo an, fanmi an gentan lage pye l, l al Etazini oubyen l Meksik, li nan yon lòt peyi. Pandan ke lè yon fanmi rantre w sou regwoupman familyal, pandan ke gouvènman an li menm l ap bay viza elektwonik paske pa gen lòt viza yo, yo egzije w pou ke moun sa ki rantre w lan, lè w prale nan polis federal pou al fè dokiman, yo di moun sa dwe ale ansanm avèk ou. Non sèlman moun nan dwe akonpanye w pou l al ansanm avèk ou, moun nan dwe pote rezidans li pou l al pwouve reyèlman se fanmi w li ye. E avèk rezidans ou an, kantite tan yo pral bay moun sa sou rezidans pa l lan kòm yon moun ki fèk vini, se menm kantite tan ki nan rezidans pa w la. Petèt sa m di an nou ka pa konprann li. Ban m eksplike nou pi byen. An nou ta di mwen gen yon fanmi m k ap vin isit. Nan moman la, rezidans mwen genyen an, l ap ekspire 2032. On egzanp mwen ba nou. Rezidans mwen an, l ap ekspire 2032. Men m gen yon fanmi m te fè pwosesis pou li, m te fè regwoupman familyal pou li, fanmi sa ap vini Brezil. Lè fanmi an vini Brezil, n ale nan polis federal. Polis federal pral bay moun sa yon kantite tan sou rezidans pa l la an fonksyon de kantite tan mwen genyen sou rezidans pa m nan. Si pa m nan ap ekspire 2032, menm lè moun nan fèk vini, federal ap mete sou pa moun nan 2032 tou. Sa vle di non sèlman kounye a la mwen menm, kòm moun ki antre moun nan, m ap gen yon rezidans k ap ekspire 2032, moun nan tou ki fèk vini an, l ap gen yon rezidans k ap ekspire 2032. Enben, se menm jan tou, si rezidans mwen an, li manke 1 an, li manke 6 mwa pou l ekspire, moun nan ki fèk vini an tou, rezidans yo pral ba li an, se yon rezidans ki pral manke 3 mwa oubyen 6 mwa pou l ekspire tou. Se pou m di w kisa? Si w fin antre yon moun isit Brezil oubyen w fin fè pwosesis pou yon moun, moun nan apwouve, moun nan ap tann viza pou l antre isit, swa viza elektwonik, swa pou l al pran viza Petyonvil, epi ou menm ki fè pwosesis pou antre moun sa w lage pye w, swa w al Meksik, swa w al Etazini, oubyen petèt ou depeyize tèt ou, w ale nenpòt kote an, moun sa li menm, li riske pou li pa jwenn dokiman isit Brezil. Se sa k fè nan moman la, mwen antre an kontak ansanm avèk polis federal, m an pou pale ansanm avèk yo, men mwen poko jwenn yon repons konkrèt. Okontrè, gen yon premye ajan m te pale ansanm avèk li, li te di m kategorikman, moun sa p ap ka fè dokiman si toutfwa moun ki te antre lan li pa la. Men mwen menm kòm m se yon moun ki renmen pèsiste, ki renmen chèche plis enfòmasyon, paske se kòman l ye, kòm Brezil se yon peyi ki gen plizyè estad, ou ka wè petèt nan vil kote m ye oubyen nan estad kote w ye an, yo ba w yon enfòmasyon, pou otan nan yon lòt estad, yo gen yon lòt konsiderasyon yo fè. Yo gen yon lòt fason, pa egzanp, yo gade ka, yo jije ka. Donk se sa k fè, rete branche sou chanèl sa, rete branche sou paj mwen yo, YouTube lan ki se Champ de Connaissance, epi Facebook lan ki se Edwenn Celois epi Champ de Connaissance, paske m gen 2 paj sou Facebook, Champ de Connaissance epi Edwenn Celois. Epi sou YouTube li menm, mwen gen yon sèl paj ki se Champ de Connaissance. Donk nou mèt konekte, abòne, nenpòt enfòmasyon ki genyen an, m panse m ap pataje l ansanm avèk nou. Paske fò m jwenn yon repons konkrèt nan men federal pou nou kapab ede moun sa yo. E si toutfwa, m pa ta jwenn repons mwen bezwen nan men federal la, mwen menm, mwen gen yon lòt chemen m kapab konseye nou. Se kisa l ye? Isit Brezil gen yon pwosesis yo rele Sisconari. Sisconari sa se yon pwosesis ki disponib pou imigran ki fè solisitasyon refijye. Men menm lè imigran li fin solisite refijye, menm imigran sa, li ka fè aplikasyon apre, li ka cancel pwosesis li te fè pou refijye an pou ke li fè demand akèy imanitè, sa nou rele acolhida humanitária. Donk sa vle di, menm lè w ta vini isit, federal ta di li p ap resevwa w, paske fanmi ki te antre w lan, li disparèt tèt li, li pa ka prezante ansanm avèk ou nan polis federal, m kwè ke m ap ka ede w atravè pwosesis sa ke nou rele Sisconari kote ke w ap fè pwosesis refijye. E w p ap rete sou stati refijye an, n ap cancel li apre yon ti tan, epi pou nou antame acolhida humanitária ki se akèy imanitè, yon fason pou ka gen yon rezidans nòmal, epi lè w fin gen rezidans nòmal sa k ap pou 2 zan, aprè ou pral renouvle l pandan ke w ap travay isit Brezil, y ap ba ou youn 9 an. Jan m di nou an, abòne epi rete konekte pou tout nouvote m ap gen pou m pote pou nou. Ke Bondye beni nou.